ki la pap la. Yo bay E yo men, ta m fè dlo kò ben yo la yo. Ta m fè dlo kò ben yo la. HLM Music. N ap viv nan yon peyi moun pa respekte. Leve papa di Kenya, vòlè ou soule. Ou fin manje vyann sale ou soule. Lè sa m ap dòmi ou vin leve m la. Kenya ou fin manje vyann sale a e mwen m pa t manje tou, ou ap wè m dòmi. Kounye a pou m te kite grangou a fini avè m. Kenya, on vòlè ye ou fè tonton an met ajenou, fè m met ajenou an wi. A m te di w piko ta pran vyann sale moun yo. E si m pa t pran nou, nou t ap mouri wi. Epi tou, Kandal, m wè gen kèk bagay, se yo k vin enskri m wi, m pa t konn vòlè non papa. Se yo k vin enskri m nan vòlè wi. Ou menm wi ti Djo. E se ou ki te fè premye aksyon an wi. Men se pa lè sa w te ban m seminè nan vòlè a Kandal. On visye, on visye. Kote mwen ke mouri? Alelouya, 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 mwen ke mouri, Jezi. Kote? Si se pa t Bondye gras, Bondye mèsi, kote tout sa va mouri, Mwen ke mouri kounye a m ta pran bal tout sit an. Tout bal, tout bò la. Mezanmi, mesye. Mantè nwa t ap chanje, mwen t ap chanje, mantè nwa. Oh Bondye. Ti Niko sa t ap chanje, mesye, mwen ke mouri, Bondye. Mesye, jou sa se yon gran jou pou mwen, m pa ka bliye jou sa, mwen ke mouri. Salopri a t ap fize m, Bondye. Kandal! Kandal! Kandal, nou pa fè sa ankò, non. Si se sa m ka fè, m pa jwenn bagay pou m kifle lakay la. Kandal, Kandal, ou pa wè kabrit sa? Li sanble avèk yon gratè, gratè! Yo gen menm fòs. Yo gen menm plim. Menm zòrèy. Menm je, ou pa. Menm tou, ou pa gen tou yon gratè grat. Mesye. Menm kòn li. Ti Djo, fòde nou kite bay sa vre. Nou vòlè vre. Men an menm tan, Kandal, se pa sou sa nou viv. Wè, wè, nou pa janm pa plenyen. Menm si matant Kandal, menm si matant ap plenyen, matant ap plenyen ak tonton yo pa ka manje, fòde nou toujou plenyen. E kon n ap veye, fin ap veye, nou pa kite ak anyen. Lotrejou, m voye Filandye al achte yon bagay pou mwen. Ti mesye pran plimay yo kenbe yo bat li nan wout sa. Se pa de kou yo pa bay. Lè Filandye ap vini, de men sou tèt l ap rele, l ap kriye, tèlman ti mesye yo bat li. Se pa de kou yo pa ba l non. Serye madanm? Wi. Bon mezanmi pou depi sa se kounya menm pou depi sa w gentan di m sa hein? E kounya m sonje k fè m di w sa kanmenm. Men èske y al pote plent ya kay ti mesye yo? Wi m t al pote plent pou yo. Ah ok madanm. Konpliman li te kenbe yo, li te di l ap bat yo. M pa konnen sa l te fè avè yo. Ok madanm. Pa ye mwen sa. E bon madanm kisa n ap fè? Genlè n ap fon ti antre andedan pou n al tann Djo a wi. Sòti. Ann ale. Ok madanm. Ton Plimen ap dòmi, ban m ranje ti manje sa la pou li lè li leve la manje. M konnen ti visye sa yo ka vini yo manje y la. Ban m ranje mezanmi m fatige. Wouyy ban m fon ti kouche bò kot cheri a. E tèlman li dòmi lèd gade li. Ooy. Gade, n ap byen pase jiska prezi. N ap byen pase. N ap ale wi kòkòt. N ale nou pa p rete ankò. N ap fè aksyon pi rèd. Bon, se sa n ap mache fè, se nan sa pou nou sove. Lè m gade se on talan nou gen la, wi. On don Bondye ban nou. Li lè pou yo diplome nou nan sa, wi. Ann ale. Se tèt chaje menn. N gen Mario menm ki te nan baz la ansanm avè nou mesye. Sot antre Ozetazini, tèt chaje menn. N ap eseye kite nou nan baz pou kò nou menn. Pwoblèm, pwoblèm menn. Tèt chaje menn. Mario ale menn. Waw. Tèt chaje. Oh, oh. Sa k ap fèt, frero? Ah, fon bozo la non, men. Yo, men. Pa wè Mario ki ansanm avè nou, men. Mario pati, papa. Mario pati? Misye al Ozetazini, men. Pa misye voye chache? Ah, pa misye voye chache misye, misye al Ozetazini, men. Tèt chaje, men. E pou di w konnen m pati. Pa paran te sousye, paran ka voye chache. Bon, m pa sou anyen, men la, kisa m pral pati la? Bon, m ka panse w pati, m ka panse w pati tou. Men, men, gon piti mwen k parèt nan katye a la, men. Misye resan anpil wi, men. Se vre? Gen lè n ap ranplase misye pa Mario, apa. Misye resan? Oh, misye a resan anpil wi, apa. Nou si nan zòn ya. Ya, misye resan anpil wi, frero. Gen lè misye k ap ranplase nan baz la, men. Ta renmen wè misye. Yeah, men. Yo, ba nou blòdè pa m. Sa k ap fèt la? Poze? Yeah. Poze w la non, patizan. Poze. Yo, m renmen stil ou, papa. Yeah, sa fè lontan m wè w nan katye a la, ou gen de kèk jou nan katye a la. Raple m non w ankò non, men. Bòs Pradi. Oh, Bòs Pradi? Yeah. Ah, Bòs Pradi. Ki dwòl. Mizè lakay, mizè lakay. Timoun pa kay lekòl. Mizè lakay, mizè lakay. Grangou ap ogmante. Mizè lakay, mizè lakay. Kawotchou ka brile. Mizè lakay, mizè lakay. Nou pa ka manje. Nou konn sa k pase. Fòk nou chita, nou met men nou ansanm pou nou devlope peyi n. Si n ap gade sou lòt yo, nou p ap janm ka avanse. Se nou menm ki pou devlope peyi a. An nou met men nou ansanm, an nou travay. Dirijan peyizan yo leve kanpe yo pran zam yo pou yo travay latè. Se konsa nou menm tou, pou mete devan pou nou ka avanse. Dènye mache ou te fè wi papa. Dènye mache ou fè wi. Ay men bòlòl la. Wi, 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 wi. Sonje yo ka kenbe nou. Yo ka konn se nou. Se nou k manje manje a. Yo ap dòmi. N ap pran, n ap pran, n ap pran bòl la, n ap mete bò tèt a yo kounya. N ap di, lè si yo mande nou, n ap di se nan rèv, nan rèv. Nan rèv yo manje. Wi, kantèt yon bèl teknik ou bay. E, ou pa konnen, ou pa konnen. Na degaje nou paske nou kite pou nou. Nou fout kite pou yo. Soti nan mizè ya, mizè ya. Anpil men chay pa lou. Leve pye w pou soti nan mizè ya, mizè ya. Genlè gon yon patnè ki te nan baz patnè pati misye kite frèm genlè wap ranplase misye. Pa gen pwoblèm, on frè li ye wi papa. Nap ranplase misye pa Mario? Yeah, misye son nèg ki te resan, on nèg ki te djòlè li ye menn. Fò met plezi nan baz papa. Ap gen plezi monchè. Men ok pa gen monnen, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm freo. Mwen fini big boss, boss ankò wi, boss Pradi. Bon. Monchè, m te kontan rekonèt ou frè pa m, men depi w nan katye a m pa t janm pale ansanm avè w menn, se yon plezi pou mwen jodi a pou nou pale menn. Bon, m pa ka rete la, m ap lage, m ap kraze kite sa. Fò nou wè menn, fò w vin nan baz wi menn, fò w ban nou bri papa. Ok, Ok, m ap Paske gen bagay pou nou pale, gen bagay pou nou fè. Ok, avan nou ale, m ta bliye mande w non. Bon, non pa m patnè m se Klekola. Klekola. Yes. Ok. Misye se. Bèl non. E ou menm, atis? Ti Boukan. Ti Boukan. Ok. Epi mwen se Ti Boukan. Mwen gentan chanje non wi, Bòs Boukan. Bòs Pradi. Bòs Pradi. Bòs Pradi. Lage mesye. One love. Nou kraze baz. Yeah. Nou ok n aprè. Yeah. Mizè lakay, mizè lakay. Grangou ap ogmante. Mizè lakay, mizè lakay. Oh, oh, Seyik, Seyik. Oh, ou te dòmi bò kote m al Seyik. Seyik. Oh. Cheri. Kòman w ye makòmè? Kòman w ye? Kòman w ye? Ma chérie, fatige m fatige m fon ti kouche bò kote w mezanmi. M pa wè lè m pa pran lè kouche bò kote m non cheri. Mezanmi, m tèlman fatige. Ban m sandal m met sandal nan pye m. Met sandal non cheri. Oh cheri. Kisa m wè sou kabann nan la? M pa kwè pèsonn te ka rete sou kabann nan. Men yon manje m mete sou tab la pou ou cheri, genlè e ou k leve avan m ki manje l. Oh cheri m pa kwè w te ka, m pa kwè m te ka fè yon bagay konsa. Oh m konn se ou k manje cheri ki kite pou mwen, ki kite bòl la la wi. Se pandan m nan jaden, m wè nan kwizin nan w ap fè manje, lè m rele w m pa rele w, m fatige m tou lage kò m sou kabann nan. Men wi cheri, bon m mete manje a sou tab la pou ou, m santi m fatige m vin kouche la wi. Kounya la ale wè kounya se ti sanzave yo vin manje manje a sou tèt an nou la. Ou pa bezwen pè non ti Djo avèk ti Kandal ki vin manje manje a la wi. Tèlman timoun sa yo visye. Kite yo vini, m pral monte o travay yo. Ale kilè m sot nan jaden m poko manje anyen depi m maten. Malgre fatig tèlman pran m lage kò m sou kabann m panse m ta pral vin jwenn ti manje a lè m leve. Mesye ooh M fè manje a kite pou ti malere a wi ti sanzave yo manje manje a wi Banm mete bòl la la lè yo vini ya pran bòl la yo manje manje a kounya ya pran bòl la. Se map montre w yon leson pa bezwen map ba w yon leson m pral ba w yon leson. Mezanmi. Alèkile la seri kisa m pral fè kounya la. Monchè m pa konn kisa nan pral fè kounya la non m pa konnen Adye. Sa m ta fè la banm. Bon m oblije soti m ay gade kote m wè yo deyò a. Ooh ti djo ti kandan. Mezanmi woo. Men sa w fè m pase yon mizè nan kay sa isi a. Humm ok m ap ba yo travay yo. M ap ba yo travay yo. Alèkile menm manzè yo pa menm kite m manzè. Humm ooh. Bonswa. Kòman w ye? Anfòm, wi, e ou menm? Trè byen. Sa fè lontan nou pa wè, wi. Wi, e kote w prale ou bèl konsa? Bon, manmi k te voye m anba kote tati m, kounye a m ap retounen, m al kote l paske li di m li pral sòti, se mwen k pral ret nan niche avè l. Ah, ok, ou konnen ou se yon moun depi m wè ou m kwè ke Bondye egziste vre. Ah, vrèman? Ebyen kounye a m ap bat pou mwen avanse. Dakò cheri. Paske m ta vle w kwè M ta renmen sa. Pwoblèm, n ap fè sa. Ok. Dakò? Ebyen, pa gen pwoblèm. Bòn fen jounen. Ou menm tou cheri. Ebyen dakò. Dakò, ok. Dakò. Mezanmi, dat m voye ti Landy al chèche dlo sa, swaf la prèske touye granmoun nan wi, li pa janm retounen. Li rete nan jwe avèk timoun ton plimay yo, li pa janm vini non, pou l vin ra dlo a pou moun bwè. Gèdou! Gèdou! Gèdit wi! Vini m pale w. Men mwen wi manmi, kote w te ye la? Dèyè a m te chita wi. Ou pa wè dat m voye Filandi al chèche dlo a pou nou bwè, li pa janm vini a dlo a non. Filandi a ou konnen depi w voye l li pap tounen. Al gade kote w wè l pou l vin a dlo a non, swaf la prèske touye papa w wi. Ebyen dakò manmi. Pa mize non ou menm nan. Non manmi. Depi maten ti nèg la pati, li pa janm retounen. Li pa janm vini non. Dat ti nonm sa pati, e li pa janm vini non. Depi Oh manmi cheri, ou chita? M chita wi. Kòman w ye? Ah nou la wi manmi. Ki bò w te ye pitit? Depi maten, depi maten ou sòti ou pa janm vini non. Manmi devan m te ye avèk zanmi m yo. Devan w te ye ak zanmi w depi maten sa? Depi maten ou leve, depi 6 è di maten ou leve nan kabann, ou tou sòti ou pati ou pa janm retounen, kilè ye la? Bon, devan m te chita ansanm avèk zanmi m yo, bon, m pa wè sa mal. Men ou pa wè sa mal, men se chak jou m ap pale w wi. Chak jou m ap pale w. Ou pa wè sa mal, men chak jou m ap pale w. M di w piga w mache pou w al nan fè zanmi, pou yo pa ba w move konsèy, pou w pa fè kenenpòt zanmi, paske m envesti anpil nan ou. M depanse anpil kòb nan ou. Pou dat m ap depanse kòb nan ou, m poko reyalize men m pa ka kite w pou w ap mache pou w al fè kenenpòt zanmi. Ah manmi, m konnen sa manmi, m konnen. M pa fè nenpòt zanmi tou. Moun sa yo pa nenpòt moun. Ti mesye yo pa nenpòt moun. Kòman yo pa nenpòt moun nan? Ah m kwè nan mesye yo pa nenpòt moun manmi. Ou pa nan ide moun nan. Ou pa nan ide moun nan, ou pa konnen nou deja malere. Nou deja malere si n pa genyen. Nou deja malere m pa gen m pa gen mwayen, kounye a ou pral fè kenenpòt zanmi pou yo ba w vye konsèy, lè w bezwen avanse pou w pa ka avanse. Bon, ban m di w manmi, ou wè tifi Magarèt la, m renmen l. Kisa w di la? Tifi Magarèt? Wi, tifi Magarèt la. Dam nan, dam Magarèt wi. Wi. Ou renmen l? Wi. Oh mezanmi ou branche wo. Magarèt, Magarèt pa pran pa malere. Nou deja malere. Kounye a pou ap al dèyè fanm kay Magarèt. Se li ou renmen. Oh ou wè ou vize tèt ou gwo kote. Pase m konnen kay Magarèt se gwo kote. Magarèt pa frekante malere. Kòman w pral fè antre kay Magarèt pou al dè pitit Magarèt? Bon, manmi, m konnen lanmou se konsa l ye. Si l renmen m, mwen renmen l tou, m pa kwè ke gen anyen ki ka anpeche sa, manmi. Se vre! Se vre, Magarèt, w al lakay Magarèt. Kòm ou di ou renmen pitit Magarèt, se li ke w renmen. Men m pale w, m pale w, Magarèt pa malere, Magarèt se gran dam li ye. Magarèt pa fè kenenpòt bagay paske Magarèt se gran dam. Lè m chonje yon fwa m t ap al lakay Magarèt, m te pase, se gwo kote, si w al antre lakay Magarèt, m pa kwè Magarèt ap ka resevwa w, se malere. Bon, manmi m konnen se malere nou ye se vre men depi se lanmou k ap domine m kwè tout bagay ka fè si manmzèl renmen m mwen menm m apresye l tou m kwè tout bagay kapab fè manmi. Tout bagay kapab fè. Kòm m pale w, mwen m deja pale, mwen frè m, mwen mete m wo, mete m ba wi a pitit Magarèt, pase mwen m pa ka leve lo non nan pitit Magarèt mwen menm, mete m wo, mete m ba wi, pase Kote m ye la frè m pa kay m pa kay avèk ak Magarèt may kanpe sou tab pase m pa konn kòman m ap ay fè kanpe sou tab avèk Magarèt mete m wo mete m ba. Ah manmi, eh pa gen pwoblèm. Antouka pitit gason w nan batay. Se vre eben ou konnen mwen m deja pale wi m deja pale pase mwen m pa dakò pase si w ay leve pitit Magarèt e malere m ye m pa dakò bay sa m pa dakò. Kite m al andedan la, m al gade, m antre andedan, m kite w la tande. Ebyen oke manmi. M ap vini. Dakò. Sèl bagay m pa dakò non. Ah, pitit gason pitit Magarèt, oke, pa gen pwoblèm. Dakò. Mesye, sa manmi m di a se reyalite wi. Sonje premye fwa lè m ale kay Magarèt, kòman Magarèt te resevwa m. Magarèt te mal resevwa m. Ou kwè kounye a la si ta tande pawòl sa mezanmi, ou kwè l ap asepte? Antouka, kòm se lanmou k ap dirije, si ti dam nan renmen m, m renmen l tou, tout bagay ka fèt. Se tèt chaje. Bon mesye, si nou tout ale, ki kote n a kite peyi a? Sitou nou konnen se. Oh, Filandye, kote. dlo a? Yo pran dlo a, yo pran wi. Bon, m pa konn sa w ap vin di m nan la. Ann ale. Ann ale di m yo pran dlo a, m pa konn anyen de ou menm. Ann ale. W ap fè yo kale m, ban m di w anvan non, ban m esplike w non. M pa bezwen konn anyen, ann ale, ann ale di m sa, m pa konnen. Men kote m met dlo a? Ann ale! Nou pa ka sipòte, pa gen manje. W ap fè bak la. Bon la. Makomè, sa gen la? M pa gen mesye. Yo, sa gen la pou fè makomè? Bon, gen anpil bagay vivan. Men ou kounye a k ap di m jis pou sa w bezwen. De ti espageti m prese la avèk yon ti lèt ak yon ti sik pou makomè. Bon, fò ta di m an mezi, ki mezi ou bezwen, èske se de oubyen youn? Mwen, ou konnen m pa gen madanm, m pa gen madanm, m pa gen pitit, m prese kot mezi vant mwen. Ah, ebyen ok, tann mwen yon segond. Bon, men li wi. Ou poko peye m non mesye. Mwen m gentan ba w kòb la, machann. Non, may mesye, ou poko ban m kòb. Mwen m gentan ba w kòb la. Non, ou poko ban m kòb. Ou jis mande kisa w bezwen epi ou di m ba ou yo, m ba ou yo, men ou poko ban m kòb. Mwen m gentan ba w kòb la, machann. Tann mwen la mesye, ou poko ka ale. Machann mwen te gentan ba w kòb la machann. Non mesye ou poko peye m, si w te peye m pa tap pran kòb ou. Ou wè depi wap pale la konnya m fè dlo kò benyen. Kòman fè dlo kò m benyen m. Ti sanzave. Mizè lakay, mizè lakay. Nou pa ka manje. Anpil men chay pa lou leve pye pou n soti nan mizè a. Anpil men chay pa lou leve pye pou n soti nan mizè a. Mizè a, anpil men chay pa lou leve pye pou soti nan mizè a. Mizè a, anpil men chay pa lou leve pye pou soti nan mizè a.